kanmenm. Carel, kòman sa te ye yè swa avèk Roody? Bon, n ap antre nan detay. Monchè, misye fè yon bèl fèt. E bon, premye bagay la, nou kòmanse a bagay ki negatif yo. E fèt la kòmanse pratikman, anfen, Roody monte sou sèn li te 1 è 50. Oh, wow. Yeah. Rezon an senp, bon, se pa, m pa pral di se pa fòt yo, so yo te konnen. Te gon maryaj nan espas la avan bal la, avan pwogram nan. Yo remèt mesye yo lokal la a 11 è di swa. Anfen, evènman fini a 11 è di swa. Te gon maryaj, donk letan ke moun soti pou yo refè stage, paske pa t gen stage kote te gen maryaj la, refè stage. Kòm chans ke yo genyen, se paske speaker ki nan espas la tou enstale. Donk, Ah, ok. Donk yo pa t gen pwoblèm pou te vin nan enstale speaker, et cetera. Donk se just fè stage, epi ranje VIP a, paske se te maryaj, fòk yo te retire tab, bagay, dekorasyon, et cetera. Sa vin pran yon tan. Kounye a, lòt tan ki te vin pran ankò, se fè son. E l te pran pratikman 1 èdtan pou fè son, ki vin fè ke DJ a ap jwe pandan mesye ap fè son. E DJ a petèt kòmanse jwe vè 1 è 30, epi 1 è 50, mwen monte sou sèn, mwen entwodui Roody, ki kòmanse fè show a, e misye jwe jiska 4 è di maten, avèk Tony Mix. So, se te yon bèl konsè, e m kwè ke nou petèt pa t ap pale de Roody, tout pale de Roody sa la talè a, si misye petèt pa t vo anyen nan biznis lan. Non, m pa janm nye sa. Misye se yon gwo kokennchenn atis, paske pa gen anpil atis solo nan endistri nou an ki pou mwen menm ka fè sa misye fè yè swa. Kisa misye fè yè swa? Misye fè yon konsè li menm, tankou nou te wè sa ki te fèt an Ayiti a. Sof ke misye pa fè entèpretasyon, se repètwa pa l. Pa l. E sa vle di, pa gen anpil atis solo ki gen tout repètwa sa a. E pa gen anpil atis solo ki ka oze afiche yo pou kont yo avèk de twa guest isit la nan Florida nan moman an la. So misye fè l. Pwogram nan pa t gen anpil moun. Lè m di pa t gen anpil moun, sa vle di espas la pa t pak. M kab di petèt ke l te plen, si w pran, paske gen moun anlè, gen moun anba, et cetera. Li te plen o de tyè. Men avèk sikilasyon fasil. Fluid. Fluid. Men misye solid. Misye jwe avèk de gwoup mizisyen diferan. Li fè yon premye pati ki se yon premye pati konpa. Bon, an menm tan tou, misye fè yon entwo ki, misye fò. Lè m di w fò, sa vle di misye ap touche pwen sansib bout yo. Misye kòmanse bagay la avèk. Se yon diskou ki marye avèk prestasyon. Misye gon entwo, m espere ke l prezante l online pou moun yo wè l. Misye gon entwo sou tout pwoblèm k ap pase an Ayiti. Ensekirite, kidnaping, tranbleman de tè, prezidan k mouri, et cetera. Epi misye genyen yon dam ki reprezante Ayiti, ki gen drapo Ayiti sou li, epi de twa nèg ap maspinen sou sèn nan. Epi misye ap pale, misye gon voice over sou videyo a. So, lè voice over sou videyo a fini, misye kounye a monte sou sèn nan avèk moun ki gen pankat aba kidnaping, bagay, epi ap fè moun rele aba kidnaping. Kòmsi misye fè yon entwo ki enpresyonan e ki kapte moun yo. Sa vle di, menm si w te nan twalèt, w ap pipi, ou tande gon bagay k ap fèt la, fòk ou kouri pou vin gade sa k ap fèt. E misye kòmanse konsa. Kounye a, misye jwe majorite mizik li yo, e m kapab di w ke tout mizik misye yo gen bon reyaksyon. Espesyalman, pa egzanp, yon mizik tankou Kazèd Fwaye, e oubyen Ou pa gen parèy, e bon, of course, Tranble avèk tout lòt mizik, Fè lòbèy, tout lòt. Tranble se mizik ki pi popilè, misye. Jisteman. So, misye genyen yon sèt konpa, ke m kab di, avèk yon band ke l jwe. Epi misye gen yon sèt kote ke li gen alafwa DJ Roger avèk de twa mizisyen ki ap akonpanye li. M gen enpresyon ke misye soti avèk mizisyen sa yo an Ayiti. Pou m di w ke misye fè sèt sa, misye fè espesyal avèk yon demwazèl ki rele Esther, ki t ap fè koral pou li. Sa vle di misye gen twa moun k ap fè koral pou li, misye full band nòmalman. Esther Supri. Vwala. Ah, Esther Supri. Tande, band nan solid, by the way, m ap salye tout mesye, m kwè kibòdis Volume nan t ap jwe pou misye. E Loberto. Yes. Loberto. Marvens Bastien t ap, a la batri, ansyen batè T-Vice. Sonnen byen, sonnen byen, e djaz la jwe byen, misye pèfòme ekstrèmeman byen tou. Darline Desca vin monte sou sèn, te gen yon ti pwoblèm son pou l te fè DDSK, ki se mizik li a. Men osito ke yo te vin repran pakè a, mesye dam yo boule anndan. Boule anndan nan Darline Desca, epi misye vin fè Tony Mix monte. Ou konnen yo fè Onana ansanm, et cetera. Bèl animasyon e m panse se yon konsè ki enteresan e M swete petèt ke misye kapab ofri meni sa a bay lòt moun. Se sa m ta pral poze w la, èske se pou gen posibilite? Diferans ki pral gen, se ke èske atis ki akonpanye l yo ap toujou disponib pou li? Se sa k ka rann bagay la yon ti jan alourdi. Mwen menm, konsèy pa m a atis sa yo, yon nèg tankou Roody Roodboy, erezman Roody gentan fè de bagay ki ankre karyè l nan istwa mizik lan oubyen nan istwa atis solo. Sitou chanpyon nan kanaval, sa l sot fè a la, m panse se yon lòt bagay. E se sa jèn atis sa yo bezwen. Mwen menm m te toujou di, m pa wè nèg sa yo k ap plede jwe chak wikenn. Jwe chak wikenn vle di antre nan yon konba, menm jan avèk Djakout ki gen 25 an. Èske yon atis solo ka fè sa pandan 25 an? Humm. Ou pa kapab tou, men fò ta gen gran repètwa. Non sèlman gran repètwa, men l ap. Yon nèg tankou Alan Cavé, si misye vle kanpe an solo, solo, misye ta ka fè l.